eksplike m. An m eksplike w. Ban m eksplike m. Ou toujou bezwen eksplike m, ou pa janm gon solisyon. Solisyon a kisa? Eksplike m. Solisyon lan li ant zanmi w a pi dous. Ok. Li ant zanmi w a pi dous. Ok. So, ki rapò l gen avè m? W ap pale m, w ap pale m ke, I mean, pi dous manke bat ou, and then se bagay w ap, se deal w ap deal avèk an bestie w. Ki rapò sa gen avè mwen menm? Ok, paske m te, w ap pede di m, oh, kite l an repo, kòman pou m kite l an repo? Non, mwen di w, sispann pale, zanmi w. Si m gon bon zanmi, yon nèg manke bat mwen, sa k fè si l ap pale avèk nèg lan? Ok. Sa se yon bon zanmi l ye? Ok, ba, sa se yon bon zanmi l ye? Ok, men kisa pou fè? On nèg manke bat mwen. Kisa pou fè? On nèg manke bat mwen. Move on. Move on sou zanmi an. Move on sou zanmi an, that's it. From what? Oh. On mawozo ye, men. Kòman on mawozo? Go! Ou pa menm konn sa w On nèg manke bat mwen, kounye a zanmi m nan si l ap pale avè l, ou vle m dakò sa? Fò m mouri pou m ta dakò sa. Ban m di w men, w ap dakò men. M pa ka nan pale anpil men. Ban m di w, ou pa ka pran kou men, ou se yon blòdè men, fò w konprann tèt ou. Madanm ou drama, my nigga. Si fanm nan drama men, si w renmen fi a men, li pa tout tan l ap fè estera men, fò w ka konprann li men. Dèfwa lè w renmen fi a, fò w ka chache defo fi a men. Ou gentan wè fi a renmen w. Tout la se jis meye briye, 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 briye. Si l pa t renmen w li pa t ap fè tout shit sa yo. Fi a ap fè bri. E defann, li pa janm vle defann mwen kolonèl. Li pa janm vle Si w pa renmen fi a, ba fi a respè l men. Ou pa janm vle defann mwen. Sa ou pa janm ka defann mwen. Frè m, ou ka wè fi sa, fi sa ki, fi sa w ap maltrete a. Wè w pa renmen l nan e li k renmen w pandansetan tout lè w ap kouri dèyè yo gade teyat k ap fèt. Gade yè, on fanm on madivin leve nan figi w. Bullshit man. Epi m kanpe la bò kote l lan. M kanpe la bò kote l lan. M fè kankou m pa tout sa w fè m, tout sa w fè m fè kankou m pa wè anyen. E m ap di nou konsa, m ap di nou yon bagay ki senp. Kot sa k gen la ou gentan gentleman la ou gentan beze. Yo ta ti fanm nan menm sa manzè gen, manzè pa la, on américaine wi. Ou pa, e pa azil ou fè, ou pa gen paspò ameriken. Kolo m ba ou non mwen kijan w fonksyone kolo. Ou menm ou pa pwason fri ye, men m pa nan pwason fri a men. M pa tanperaman. E pa tanperaman m. Amerika pa pwason fri pou viv. Sa se bagay gade w kolo. Amerika pwason fri pou viv. E frè m ou ye kolo, sa se ou menm. Ou nan pwason fri men m pa pwason fri. Ou pa renmen l? Fi ap fè tenten avèk zanmi l yon lòt moun ki pa gen rapò avè m, pa pote nan bagay sa non. Ki tenten m ap fè, ou dakò, ou dakò, ou dakò. M p ap dakò anyen Dani. Ok, pa rele sou mwen. Pa rele sou mwen. Pa rele sou mwen. Pa rele sou mwen. Dat m ap pale nòmal avè w la. Pa rele sou mwen. Pa rele sou mwen. Zanmi w gen pwoblèm a zanmi w, Pa rele sou mwen. ou move on. Pa rele sou mwen. Dani, ban m di w bagay, jan w wè m poze an, Pa rele, sa w fè, sa w fè, sa w fè, sa w fè.